Mes bien-aimés, que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Se frè nou, evanjelis Bonel Bermingham, m ap di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Jodi a, nou nan senkyèm segman sou sijè sa ke nou te kòmanse, ki gen pou tit, Kisa sa vle di sèvi Bondye? Sijè sa se yon sijè ki trè enpòtan. Jan nou di ou, nou deja sou senkyèm segman, si ou potko tande premye segman, dezyèm a twazyèm a katriyèm nan, ebyen m sipliye w an gras pou w al tande yo afen ke w kapab konprann kote nou ye. Menm jan nou te di w dènyèman nan segman 4 lan, se ke genyen sa yo rele de domèn nan sèvi Bondye. E premyèman, nou te wè domèn di konpòteman. Domèn di konpòteman, li gen twa bagay ladan l. Nou te di, genyen konpòteman nan lafanmi, genyen konpòteman nan lasosyete ou dan lemonn, epi te genyen finalman konpòteman dan legliz. Jodi a, mes bien-aimés, nou ta renmen pran yon lòt domèn, c'est le domaine du culte. Kisa kilt la ye? Kilt la se hommage ou honneur rendu à la divinité ou à un saint personnage. Gon lòt kote yo di ke kilt la, ce sont les pratiques réglées par une religion ou quelqu'un en vue de révérer ou d'honorer une divinité. Le mot culte se yon mo ke yo itilize nan plizyè fason. Se pa yon mo kretyen ke li ye, men se yon mo ke tout relijyon yo itilize, paske depi w wè kilt la, ou wè rann omaj, ou wè yon selebrasyon an lonè de yon divinite. Nan langaj ki pi komen, nou konn itilize, pa egzanp, legliz katolik itilize lamès. E nan mès lan, nou jwenn anpil kategori, nou wè kategori mès a Dye, mès a Mari, mès o sen, mès pou lè mò, etsetera. Men nan legliz pwotestant yo, nou wè yo plis itilize le mo culte. Men pou nou menm ayisyen, nou toujou di nou pral nan sèvis. Konsa tou genyen culte des anges, culte des esprits, e konsa tou gen sèvis pou lwa. Nou konnen ke gen anpil ayisyen ki al fè seremoni lè desanm pou y al bay lwa manje. Se tout bagay sa yo e plis ke sa menm ki enkli lè w ap pale de kilt ou lè w ap pale de sèvis. Men byeneme, jodi a nou ta renmen touche de nivo nan kilt sa ke n ap pale a ou nan sèvis sa ke n ap pale a. Genyen premyèman nivo eksteryè la epi genyen nivo enteryè la. Nivo eksteryè la, se sa ke nou konsidere kòm lè rityèl. Dan Lansyen Testaman, nou jwenn le liv dè Levitik. Liv sa se yon liv ki dedye a tout kilt ò rityèl ou sèvis ke pèp Izrayèl la te genyen pou ofri bay Bondye. E se nan liv Levitik sa a ke Moyiz dekri tout sòt de sakrifis, tout sòt dolokos e ofrand, e ki kondisyon ke sakrifikatè yo dwe ranpli lè y ap ofri sakrifis sa yo a Letènèl. Se de mèm pou nou menm ki se legliz, nou ofri dè kilt a Dye, nou fè sèvis nan legliz la, nou gen rityèl pa nou kòm kretyen. Men byeneme, nan yon kilt, se tout moun ki konsène. Moun ki pote ofrann nan, moun k ap pral prezante ofrann nan bay Bondye a konsène, sakrifikatè a konsène, pèp la konsène. Pou nou menm kretyen, enben, ouvriye yo k ap fè sèvis la, pastè yo, tout moun k ap dirije sèvis yo, lè mizisyen, koral la, e manm legliz la tou ki chita k ap adore Bondye, y ap ofri dè sakrifis d'action de grâce, dè sakrifis de louwanj e dè priyè a Letènèl. Men byeneme, prèske tout atravè Lansyen Testaman, nou wè kote ke Bondye te gen an orè lè kilt, lè sèvis, lè rityèl ke pèp Izrayèl la t ap ofri ba li. Nan Oze 6, le vèsè 6, nan Amòs 5, le vèsè 21, nan Miche 6, lè vèsè 6 a 8, nan Jeremi 7, le vèsè 22, Bondye konplenn pou l montre ke pèp la li plis bay enpòtans avèk kilt la, avèk sèvis la, avèk rityèl la ke obeyisans ak pawòl li. Nan ka pa nou menm kretyen, se menm erè yo ke nou fè. Nou mete plis anfaz sou pati esteryè yo olye ke nou mete anfaz sou pati enteryè la. Nou ofri a Bondye anpil bèl kantik, gen gwo mizisyen k ap jwe, bèl koral ap chante, nou gen predikatè ki fouge k ap preche, men adorasyon an li pa fèt an espri e an verite. Nou menm kretyen nou konnen ke Bondye ap tann yon adorasyon nan kè. Tout moun k ap vin bay sèvis nan legliz la, ou dwe vini avèk kè w prepare. Bondye te gen pwoblèm avèk Izrayèl nan adorasyon l yo, nan kilt yo. Se pa paske yo pa t bay gwo kabrit, gwo bèf non, ni chante de bon kantik, men se paske lavi yo pa t dwat devan Bondye. Nan Ezayi 29, le vèsè 13, e nan Matye 15, le vèsè 8 e 9, Bondye di, Kanta onore pèp la onore m ak bouch li, men kè li elwanye de mwen menm, paske yo pa kanpe sou lapawòl, men se sou tradisyon y ap fonksyone, ki ve di se sou leve jwenn y ap fonksyone. Men byeneme, nan Oze 6, le vèsè 6, Bondye di pèp Izrayèl la, Mwen renmen lapyete, men pa sakrifis ke n ap ofri m yo. E ankò nan Women 12, le vèsè premye, lapot Pòl egzòte nou, li di nou pou nou ofri kò nou kòm yon sakrifis vivan, sen, agreyab a Bondye, e sa va yon kilt rezonab devan Bondye.